Bonjou, bonswa tout zanmi mwen yo, kòman nou ye? Ou menm ki tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, abòne a chanèl sa, epi pataje videyo nou yo, fè yo rive pi lwen ke posib. Abòne, pataje, kòmante. Mèsi. Zanmi sa mande m, kòman mwen kapab di mwen pa dwe an espanyòl? Avan ke m reponn ou, mwen vle di mèsi a tout nouvo abòne mwen yo. Mwen di nou mèsi e kontinye abòne, kontinye pataje videyo. Ok, mèsi, mèsi anpil. Ok, kisa w dwe konnen? Dwe se yon vèb an kreyòl, an fransè se devoir ki se yon vèb. Vèb sa an espanyòl ki se deber. Li konjige konsa, ki se yo debo, tú debes, él, ella debe, nosotros debemos, vosotros debéis, ellos, ellas deben. Ok, se konsa vèb sa li menm li konjige. Vèb sa, ou itilize l se pou di yon bagay ou gen obligasyon pou fè. Ok, se yon bagay ou oblije fè. Pa egzanp, m ap di, mwen dwe manje. Tout moun konnen, pa gen moun ki kapab viv san manje. La se yon bagay ou oblije fè. Ou nan obligasyon pou manje. La ou ap itilize vèb sa ki se deber. Ebyen, m ap di, mwen dwe manje, ki se yo debo comer. Yo debo comer. Mwen dwe manje. Ok? Yon dezyèm egzanp, pa egzanp, m ap di, ou dwe travay. Ou dwe travay. Ebyen, m ap di, tú debes trabajar. Tú debes trabajar. Ou dwe travay. Sa se premye sans vèb sa. Dezyèm sans ke li genyen, se lè, pa egzanp, w ap di, pa egzanp, mwen pa dwe w. Nan sans moun nan di ou dwe m tèl kòb, tèl kòb. W ap di moun nan mwen pa dwe w. Ebyen, w ap di, no te debo, oubyen no te debo a ti. No te debo, mwen pa dwe w. Oubyen w di, no te debo a ti, mwen pa dwe w. Ok? Mwen pa dwe w anyen. No te debo nada. No te debo nada. Mwen pa dwe w anyen. M espere w te konprann videyo sa. Pa bliye poze m kesyon ke w vle, epi m ap reponn ou nan yon videyo. Ou menm ki te renmen videyo sa, like, kite yon kòmantè pou di nou sa w panse. Kontinye abòne ou menm ki poko abòne, epi pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l. Mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo. Ciao.